bagay bat manman w sa te pran lari a la pwoblèm ou t ap gen. Nou menm nou gen kran, nou gen grenn nan dèyè nou. Nou batay devan tout moun epi nou di kaka. Lè fini tou, Yes. gon lòt bagay ankò tou. Se pa tout manman ki ka monte sou rezo pou veye non. Manman fo dan, manman pye atè, manman pa ka met talon, manman pa ka mete bout jip. Bon m kenbe mi an. Se tout manman. Bon m kenbe mi an. Men sa k Sa se nan nwit wi li ye la. Oh, 10 è di swa, 11 è di swa, men ni. Se pa tout manman. Premyèman, premyèman pou manman w monte sou rezo pou Fò l gen grenn, fò l konn abiye. Fò l gen tout dan nan bouch li. Fò tout dan nan bouch li yo se pou li voye. Fò l konn abiye, fò l konn met joumou, fò l konn met perik, fò l gen atikile, fò l gen diksyon, fò l ka pale panyòl, fò l ka pale fransè, fò l ka pale anglè. Se pa, ah, se konsa manman monte sou, nou panse konsa yon manman nik monte sou rezo la l di kaka? Se eklere manman an twò eklere. Twò eklere. Eklere a twòp pou li, li pa gen kote pou l mete l epi vin foure pye l nan bouda l sou rezo a wi. Ah! E tout manman k ap gen grenn nan mouda l pou monte rezo pou l di kaka. Ah, on manman ap parèt dan l manke nenpòt, djòl li manke 60 dan. Ou sipoze gen 30 dan, l manke 60 dan. L ap vin di w kaka sou Facebook, epi pou moun ap gade anndan djòl li manke konbyen dan? M poko janm met fo dan nan bouch mwen. Non cheri, pa gen bagay konsa cheri. M gen 2 dan la ap mal ranplase. Fò manman w ka, fò manman w ka kanpe konsa. Non, fò manman w se fanm. Yes. Fò manman w ka kanpe konsa. Your mother have to be a woman of class. Pou manman w ka vin di kaka. A woman of brain. Ou pa wè ki koulè cheve k nan tèt manman m? Exactly. Of course l ap di m kaka. What did you expect? Of course. Let me fix this. And she bought it for me. Of course.